Pèp ayisyen, nou pral kriye. Li frekansite. Ah monchè. Frekansite men m pa jèn gason pou m tande m pè fanm. Yo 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 Kelo, sa k gen la kolonn? Ah monchè poze men. Ah madanm mwen kap banm brimad la wè m oblije vin nan baz la la m fè ti lè a la men. Ou genlè pè fanm. Oh fanm m pa pè fanm mwen madanm mwen li m pa pè l men. Yo mwen menm, mwen menm, mwen menm baz. Madanm mwen lè m vle m kraze l wi menn. Kòman w kraze l la? Ah bon m di w. Bon e madanm ou li ye, ou pa tande nèg pa dwe bat fanm menn. Pawòl anpil, mwen menm m pa ka pè fanm nan vi m. Kòman w pa ka pè fanm nan vi w? Mwen menm, jou m pè fanm nan vi m, m mouri mwen menm. Si te mwen menm ou menm, te fè atansyon. Kisa? Kelo. Se la k pral gen pale anpil. Kelo, men sa m t ap pale a. Ou wè? Tout nèg konnen nèg a pè fanm wi mèt la. Gade, gade, gade vye sèman l al fè, men kounye a l mouri. Gad lè misye atè a non mèt la. Tout nèg konnen nan bouk la ou pè fanm. Epi w ap sèmante ou pa pè fanm. M fout kite w atè a, zafè. Bon e manti w t ap bay. Mwen m ap kontinye pè fanm.